premye petisyon t ap fè pou Zòbòt la, èske te gen meeting ki te fèt pou te chita pale a tout nèg yo? Paske gon bagay yo rele kominikasyon. Lè w kominike a tout moun, èske w te chita a nèg yo? Ou mèt rete, m ap esplike w sa. Sa ki rive mwen m a Doggy. Doggy, ou vini nan Zòbòt. Vin gon ti pwoblèm ant nèg Zòbòt sou menm afè videyo, nèg ap di fò m fè videyo pou yo, fò m fè videyo pou yo. Ou konprann sa m vle di w? Mwen di nèg yo, tande mesye, n ap di m fò m fè videyo pou nou. Men menm pandansetan m gen pwojè albòm Fèmen Bouch Mwen. M pa ka fè pwojè sou pwojè. Ok. Nèg Zòbòt toujou, m toujou di nèg Zòbòt frape, fè sa n gen pou n fè. Pa okipe n de mwen menm. Degaje nou bò kote pa nou, fè sa nou gen pou n fè. Ou konprann sa m vle di n nan? Tande, Zòbòt ap chache. Izolan ap chache. Plis m gen gwoup Barikad mwen, m ap chache ansanm avè l. Ou konn sa m vle di w lan? So, se Chucky, nou di, nou bay tach, nou di Chucky pran nèg yo, kanalize nèg yo. Nèg yo kòmanse fè mizik, gade kote nou ka jwenn ti pwogram pou nèg yo. Vann nèg yo, ou konn sa m ap di w lan? Enben, sa k vin rive nan ka Doggy an? Pandan m gen yon diskisyon avèk nèg Zòbòt, pase mwen lè m move, m move. M pa bezwen esplike w sa k fèt la. Lè m te nan diskisyon avèk nèg Zòbòt yo, lè m debake sou Zòbòt, papa, van vire. Pase m mete nèg sou men yo, m di nèg yo, tande, m goumen m fè non m, m goumen m fè klan m. Pa gen nèg ki pral pran klan m met anfas mwen. Pase nèg ki vit fèt vini yo, yo moute tèt nèg yo. E tankou y ap di nèg yo, yo gade Izolan pa vin chita la ankò tout jounen misye ap moute desann sou machin ap friz e pousyè l ap ba nou, misye pa vin baze la ankò. Pandan mwen menm m gen vi pa m m ap jere tou, m gen fanmi m, ou konprann sa m vle di w lan. So nèg ap moute tèt nèg yo. Kounye a m vin wè nèg chanje avè m, lè nèg chanje avè m Robenson, m pa fè lòt bagay menn, m rete nan mwen menm. M ret lakay mwen, m al nan studio m, studio m e pou mwen l ye, m fè mizik, men m pa janm di Zòbòt pa ka fè mizik nan studio. Ok, men Izolan, men Izolan, èske w pa konnen antanke lidè, lè w ap lead yon bagay, si nèg gen pwoblèm, ou pa ka antre nan studio ou pa pale a nèg, oubyen w chita ou set sa pou sipoze fèt la, mesye mwen granmoun kay la, paske lè w granmoun nan yon kay, se ou k di nèg yo menm ki prensip pou yo gen pou yo mache. Non tande w Benson, lè nèg la gen pwoblèm avè w, li pa vin di w l gen pwoblèm avè w non, pa gen nèg ki gen pwoblèm avè m vre non, se mwen k chache wè nèg ki gen pwoblèm avè m nan, menm Zòbòt gwoup la, bagay la vin divize, m vin wè gen 2 klan nan gwoup lan, gen nèg ki baze a entèl, gen nèg ki pa baze a entèl, m vin dedouble, ou konprann sa m vle di w, se mwen ki dedouble pou m jere sa, sa k vin rive. On diskisyon fèt konsa. Doggy pran radyo. Doggy al nan radyo, Doggy di yon pakèt bagay. Epòk sa Doggy te fè mizik a Dibras la? Wi. Ah, bon, ben ou menm ki nan meyè plas pou esplike bagay la. Oh, yeah, ok, m te konn bro sa. Doggy fè mizik a Dibras. Epòk sa yo te gen bagay ki rele nèg yo a. Nèg yo, nèg yo disrespect mwen. Nèg yo disrespect mwen nan mizik. Doggy Dibras fè mizik, nou joure m. Nèg yo joure m, nèg yo al nan entèvyou, nèg yo pale ekip bagay. Kisa nèg yo pale, sa vle di gen de bagay Zo a te sipoze fè pou yo, li pa fè yo. Pandan epòk sa, se may m ap vann, pa t gen anyen vre. Pa t gen anyen vre. Istwa pou liv ka vann. Mwen ale, e wi liv m t ap pran. Nèg tande a di, m ap fè mizik, mwen gen yon mamay, m ap moute New York, m ap gade yo, nèg yo wè machin nan videyo k make 375 mil dola. Ou konprann sa m vle di w lan? Men nèg yo panse kòmsi gen aktivite ke Zo a pa fè anyen pou yo. Ou konprann? Men epòk sa yo, m p ap ba w manti, se blòf ki t ap vann. Paske se sa nou t ap fè pou nou vann tèt nou. Ou moutre w vo 1000 pou lè yon pwomotè vin jwenn ou pou l ba w 1000 lan. Si w moutre w vo 200 e 200 l ap ba w. So kounye a vin gen diskisyon sa. Izolan, live la pral koupe nan kèlke minit, apre sa m ap rele w ankò. Tèt pale. Wi, kounye a menn, lè m menm sa k vin rive, epi Doggy, Doggy al fè mizik a Dibwas, nèg yo joure m nan mizik, nèg yo, e Doggy pran. Dibwas son entelijan, men li lè l fin fè mizik lan, m p ap ba w manti, jou mizik lan sòti, chanm kay Dibwas la, m pete pòt la sou Dibwas. M antre sou Dibwas, m di Dibwas. Ok, gon moun ki di w te parèt a zam kot Dibwas la, w te met zam nan tèt misye. Ah, de tou lè m pa ka di w si e zam sa l te. M kraze tout bagay, m kraze pòt m antre sou Dibwas. Ok. M di Dibwas, tande, m p ap pran sa nan zòn nan. Li di m, Zo a, sa k pase, sa k pase? M di, yo, ekip mwen ye, tande, nou la ansanm, nèg zòn nou ye. Si gon bagay ki pa pase byen, ou te ka rele m, Se chita pale l. Mwen pa ka rete jodi an la. Mwen menm ki konn ap deplase, m al goumen jis Dèlma, m ap deplase m al goumen nan Dibriye. Kounye a pou w konnen ou pral gon kay anfas mwen an la, anfas stidyo m nan, ou vin nan bif avè m pou m kanpe m ap gade w ap fè mizik sou mwen. Si w prè pou w fè mizik sou mwen, w ap bay zòn nan. Kounye a, m al pale a misye. A, lè m ap pale a misye, fin pale a misye epi m di Dibwas, m ale, degaje w. Monchè, Dibwas se yon bagay ki gason menm. Tande men, men, misye vin kote m, li di Zo, m pap ba w manti m fistre. M di w fistre de kisa? Li di m, paske men, men bagay nou bezwen fè, men sa m bezwen fè, w ap jere moun deyò. E vre, sa m bay tèt mwen tò sa, lè sa. Nèg ki bò kote m papa yo soufri anpil, paske moun ki, m toujou, wi, paske mwen menm m lib, pou mwen menm nèg ki bò kote m nan, li ekip mwen deja. Nèg ki sot deyò lè l vin kote m nan, m toujou ap sèvi a nèg la. Pandan se tan m ap sèvi avèk nèg la devan nèg ki bò kote m yo. Kounye a, di bwa di Izolan, toujou, nèg sot jis byen kote, nèg la sot byen lwen l vin kote w, w ap di nèg la, m on 100 dola, m on 200 dola. Bon, nou menm, se yon lè konsa pou chita ansanm avè nou, gon trip pou fè yon trip avè nou. Nou menm nou bezwen kòb tou. W ap di, misye vin esplike m anpil bagay. Ke m fè. M al lakay mwen, m di bon mwen menm Izolan m antò. Ok, kounye a la sa vle di, depi la bagay la kòmanse. Wi, bagay la kòmanse. Kounye a, nou gentan antann nou menm a Dibras, tout nèg antann yo. Doggy pran radyo menn. Ok. Sa vle di Doggy kontinye ap pale bagay la. Oh, Doggy kontinye menn. Doggy pran radyo, Doggy ap pale, Doggy ap di sesi, Doggy ap di sela. Tande, m panse, m pa pral nan di de seri de bagay, m pap desann a nivo sa pou m repete l men. Mwen menm Doggy, sèl sa Doggy ka repwoche Izolan de li, viza l pa t jwenn nan. Men viza l pa t jwenn. Ok, kounye a, sa vle di, Izolan, kounye a nou pral vin nan viza a, premye petisyon an fèt. Sa vle di bagay la toujou nan tèt ou ap bouyi. Poko, poko, poko. Pou moun ki t ap pede di m, nèg la fè mizik, fè m fè hit, non. M pa dakò n di sa, mezanmi. Menm lè yon nèg, menm lè yon moun di, nèg yo di Doggy fè w fè hit. Ou wè anpil moun ap joure, ap di. Ah non, ah, si yon moun di sa, moun nan pa nan mouvman an lontan. Moun nan pa nan mouvman an lontan. Ou konn sa m vle di? Mwen di, shit, tankou sa moun ap di sa, men. Tankou men, mwen, lè yo prezante m Doggy, Doggy fè jeneral yo pa jwe. Kòm Doggy nan studio a, bò studio a, Doggy tou rete kay Dibwas la. Chak lè m nan studio, Doggy toujou nan studio a. Kounye a, lè m ap fè mizik, nèg a la, men menm on nèg ki egoyis. M di, yo, Doggy, vin chante refren pou mwen. Ou konn sa m ap di la? Ok. Non, non, pa, Doggy gen anpil talan. Doggy gen pakèt talan, misye. Nou pa diskite bagay sa. Non, valè moun ki gen talan. Gen anpil moun ki gen talan men, men pa gen moun ki bay chans pou yo konnen l. Jodi a pandan moun ap joure m, ap di sesi, se lòt bò. Si yon moun konn Doggy, se premye bagay pou Doggy ta di, se Izolan k fè yo konnen l. Men avan m, sa k te konn Doggy? Pa gen moun ki te konn Doggy. Dezyèm bagay ki gen ankò, Doggy pa janm fè yon mizik pou kont li, pou di Doggy te konn fè mizik pou kont li, li hit. Non, pa gen sa. Premye bagay, e pa sèl avè m Doggy fè mizik. Doggy fè mizik yon pakèt lòt atis. Ou konprann sa m vle di w lan? Men jodi an, sa k fè Doggy ka di o l gen pwoblèm avèk Izolan? Pwoblèm ou gen a Izolan, se yon pwoblèm ki klè. Men pwoblèm ki klè a Doggy, mwen avè w, an nou tranche l. Se pa mwen menm ki antò, se ou menm ki antò. Sa k fè sa? M a di w sa k fè w antò. Si nèg la te gon premye bagay ki pase, ou pran radyo, ou fè kont avè m, ou derespekte m. Ok, sa m ap di w la, nan radyo, w ap di de seri de bagay ki pa sa. Anvan m rive sou sa, m ka fè 5, m ka fè 4 ou 5 mizik solo pa m avèk Doggy. Ok. Tout lòt mizik Doggy genyen, se avèk Zòbòt li fè yo. E nan mizik solo mwen fè a Doggy, mwen fè yon grenn mizik solo a Doggy ki kraze tout peyi an, ki se Poukisa yo arete w Izo. Ok. Arestasyon m pandan m ta pral jwe Okay, epi lè m rive Kafou, pou ta fè wout kanaval la. Wi. Ok, mizik la la. Non, se pa la. Sa li menm, sa, mizik sa, se e bay manifestasyon apre manifestasyon. Sa se te yon mizik moman, se pa yon mizik, kòm si m te ka di w ki fè yon gwo hit pou m ta al jwe nan pwogram. Men pi gwo hit lan, hit ki tankou im nasyonal la, se Poukisa arete Izo. Izo a, ok, yeah. Mizik m t ap jwe talè a. Wi. Dayè, tout mizik m ap eseye fè, depi mizik la gon karaktè sosyal, m pa janm wè devwa Doggy, m toujou panse a Doggy ki pou fè refren pou mwen. Ou konprann sa m vle di w lan? Men Doggy, si n ap fè mizik ansanm, jodi an, yo poko konn Doggy, pa gen moun ki konn Doggy. Si m ap fè mizik avè w, kiyès ki benefisye? Izolan? Non, Doggy, se ou menm ki benefisye. Sa m gen pou m fè a, m fè l pou ou. M fè moun konnen w. Kounye a, lè m fin fè moun konnen w, al vann tèt ou. Egzanp, mwen menm, se Barikad ki fè yo konn Izolan. E si m rete sou kont Barikad, Barikad fin fè yo konn Izolan, mwen pran wout mwen, mwen fè wout mwen, mwen travay, m travay chak jou. So, se de menm pou ou. So, si mwen menm, m dakò gen talan, m respekte talan w, ou fè mizik avè m, nou fè bèl mizik, sa m ap di w, m pa konn ekri pou ou, ou pa konn ekri pou mwen. Bon, tout moun fè afè yo. Lè tout moun fè afè yo, sof ke mwen menm nan mizik pa m ka di, Doggy men melodi refren m nan, mete pawòl sou li. Ou konprann sa m vle di w lan? So, nou t ap viv ansanm, men jodi an, si w al fè diskisyon avèk, ou vin fè klan, ou soti jis Laplèn, ou vin DPC. Ou vin fè klan kanpe anfas mwen. Menm lè w ta wè nèg DPC ap fè, ap danse sou de pye, ou menm w ap danse sou yon pye, ou p ap ka danse sou de pye a tou. Paske nèg sa yo, nèg ki grandi ansanm, menm lè nou fin bay de fay, n ap bay akolad. Men ou menm kòm nèg deyò k vini, si m bay defo avè w, m p ap ba w akolad ankò, paske m pa t grandi avè w, m pa konn defo w, m pa konn mès ou. Ou konprann sa m vle di w? So kounye a li vin fè dezòd la, nou avanse. Ou konprann sa m vle di w? Kounye a la, kounye a Izolan pa bliye sa w ta pral di a. Èske Dibras vin pale avè w, ou pa janm pale a Doggy depi aprè mizik la? Non, m poko janm pale a Doggy. M potko janm pale a Doggy. Ok, sa vle di. Men sa k fè m vin pale a Doggy. Chucky vin fè m pale a Doggy. Ok. Paske ou konnen, Robinson se yon nèg ki gen yon kè menn. M pa janm kenbe moun nan kè, nan sans sa m ap di w la. M pa janm kenbe moun nan kè. Sa k fè m pa kenbe moun nan kè, paske mwen menm, mwen menm, ki jan m te ka di sa talè. Bese radyo a! Eskize. Bese radyo a! Kounye a, men, Chucky vin fè m pale a Doggy ankò. Lè m vin pale a Doggy, Doggy ka wè sa. Se pa t menm love la, se pa menm Izolan. Mwen sa m vle di w lan, m vin pa gen menm love lan paske gen de bagay yon nèg di de ou ki pa verite, kòmsi li fè w mal. Ou konprann sa m vle di lan, m vin pa lage kò m bay Doggy ankò, nou kenbe Doggy nan distans li. Sa k vin pase Robinson, premye petisyon nou fè a, mande Doggy si e pa mwen menm ki voye Chucky pran paspò nan men tout moun. Ok. Èske premye petisyon Doggy te gen paspò? Non, li pa gen paspò. Li pa gen paspò. Sa vle di premye petisyon an, li dakò? Sa vle di nou p ap tounen sou bagay sa ankò, m vle moun yo klè. Non, aprè sa. Premye petisyon Doggy pa gen paspò. Aprè sa, m p ap pale sou bagay Doggy ankò, non. Moun mèt pale, m p ap pale. Yeah. Sa vle di premye petisyon an, lè w voye Chucky pran ranmase pyès yo, Doggy pa gen paspò. Wi, li pa t gen paspò, okontrè, li genlè te gen paspò, swa te gen yon erè nan paspò l la. Oubyen tou, paspò l te fini, paske alepòk, genlè Doggy sa paspò l sa te mache kòm pyès. E paspò te vin pa t bon menm, ou konprann? Epi, sa vin rive. Èske ou konnen Chucky pa t nan petisyon Zòblòd menm? Lè vin wè gen yon plas ki manke, de plas ki manke, nèg ki te gen pwoblèm pyès, gen pwoblèm paspò, lè m ap fè petisyon an. Epi m rele Chucky, m di Chucky yo, tèl bagay ap fèt tèl jan, bay paspò. Paske gen yon plas ki manke. Kounye a m rele yon lòt moun ankò, m pa bezwen site non l nan live la. So, Nèt la ap bay yon ti pwoblèm wi la, nèt la ap nan 2294 moun. Ann pran ti mizik nou. Kote moun ki ka site non nan manifestasyon yo? Kote Izolan ap tounen ap just tande mizik la. Ok jodi a nap pran san nou pou n byen tande bagay la. Premye petisyon Zòblòd yo te fè pou Zòblòd la, Doggy pat gen paspò. Ok, Izolan, m panse Izolan ap retounen ankò. Izolan ap retounen ankò. Izolan ap retounen ankò. Anpil genyen. Sa vle di, mezanmi, m vle mèsi a tout moun ki anba live la k ap swiv. Paske mwen menm, m vle nou tande egzakteman ki kòman dosye a ye. Dèfwa moun yo pale, moun yo pale, moun yo pale, moun yo pale. Nou pral konn vrè rezon an. Premye petisyon an te fèt an 2014, Doggy pa t gen paspò. E big up bad, big up tout moun ki anba live la, tout moun, Izolan pral remoute talè. E se pa nèt li bon m pa konnen. M panse l ap retounen talè, yo di Doggy pa t gen paspò. Dezyèmman, dezyèm petisyon fèt nou pral konn ki rezon ki fè Doggy pa t ladan. Misye fè anpil, misye fè anpil. M konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Ok, Izo, Izo retounen anba live la la. E sa vle di m pa vle yon moun nan pede pale paske nou pral fè vrè rezon pou n ka pase. M tèlman gen kesyon pou n pale Izo. Nou pral nan Izo politik la, nou pral nan Izo e biznisman nan, e nou gon pakèt bagay pou n pale, e wap men gon pakèt dosye pou nou pale de Izo. E Izo, Izo pral moute talè mezanmi, Izo pral moute. Mèsi a tout moun k ap kòment kèlkeswa ou kòment byen, kèlkeswa ou kòment mal, nou pral konn rezon an. Nou pral konn rezon an egzakteman. Izo te, Izo byen pale, Izo di premye petisyon an, Doggy pat gen paspò. Dezyèm petisyon an, èske se mete yo pat met misye sou li oubyen se misye te still toujou pa gen paspò? Sa vle di, fò n tande de balans la, paske m tande emisyon, m tande entèvyou Doggy yo, e mwen menm, lè yon nèg, yon bagay fè l mal, li ka pale nenpòt jan l vle. Paske se pa tout moun ki gen e matirite pou lè yon bagay ap fè l mal pou l ka jere sansasyon l, pou l ka jere emosyon l. Gen moun ki pale nenpòt jan, e gen moun ki pale bese tempo, gen moun tou chak moun fè yon bagay yon jan. Pa bliye tou, m pa vle yon moun konprann, o nèg yo ap pale, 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 pale. Izolan se yon nèg m travay avè l anpil, li ban m respè m ba l respè tou. Lè n ap fè entèvyou gon pakèt moun ki pa ka poze kesyon, mwen mwen sipoze la pou mwen ka poze kesyon pou moun yo. Pa bliye, gen de moun ki tande vèsyon Doggy a, men lè yo tande vèsyon Doggy a, depi ou pa tande vèsyon Izolan, ou konnen trè byen pyès moun p ap janm vrè rezon an. Non, kounye a, sa vle di fòk nèg yo. Fòk nèg yo, m nan VIP e gwòg mwen fini, oh, a voye achte gwòg. Sa vle di m vle nèg yo konprann. Doggy bay vèsyon pa l, e chak nèg bay vèsyon pa yo. E pa bliye tou, e gen de bagay, menm jan Izo te di w talè a, lè w fè, nèg la toujou gen dwa kenbe w sou kè, nan kenbe sou kè a, nèg la gen dwa li menm li pa mete w pou eksprè, oubyen li pa mete w paske, paske pa bliye, lè gon bagay ki fèt, te fèt mal. Si bagay la fèt mal, depi gon bagay pase, y ap toujou panse se bagay mal ki te fèt wi. Ann di ou t ap goumen a yon nèg, epi lè nèg la sot deyò al wè vit machin li gade ou menm pandan w ap dòmi lakay ou. Y ap toujou panse se ou ki te voye kraze vit machin nèg la. Sa a pa gen asòti de la. Dezyèmman, e Izolan la. Dezyèmman, si gen de bagay ki fèt, nèg yo gen dwa pale nenpòt ki jan, men jan Izolan di w la, li pa t twò twò alèz a Doggy. Doggy se vini li te vini. Ok, premye petisyon, misye pa t gen paspò. Ok, tande, tande Robinson, anvan m di sa, m ap eskize moun yo pou entènèt la ki koupe, ou konnen, Ayiti nan ki pwoblèm nou ye la, blakawout. Se sa ki pase. Non, men gon moun ki di yon bagay anba live la, li di poukisa n pa t bay Doggy kredi nan peyi a blo a. Ok, non, non, m pral vin sou bagay sa talè, m pral vini. Paske tout kesyon yo la. N ap fini a sa, aprè pou n antre nan lòt yo. Ok, ok. So, premye bagay ki vin rive, Jean Messi Collant, premye petisyon, men sa k vin pase. Doggy te gen pwoblèm pyès li. Ok? Ok, Doggy pa gen paspò. Bay paspò. Men gen anpil nèg Zòblòt tou ki te la ansyen nan tan, nan klan ki fache tou yo di yo poukisa yo menm yo la gade m fè nouvo nèg vwayaje, menm nèg ki atis yo fache paske menm lè nèg yo se atis se nou n fè yo vwayaje. Pandansetan nou te gen ti pwogram nou a Zòblòt pou n al jwe lòt bò a. Nèg yo fache yo di o dat y ap goumen pou klan, dat y ap sesi, yo pa pati gade m fè nèg ki fèt vini pati nan figi yo. E Robinson tout sa m ap pale avè w la, m gen ti frè m ki poko menm konn la Sendomeng wi. Ok. Ou konn sa m vle di w lan? Sa vle di, se yon pa bagay kòmsi m t ap fè avèk zanmitay. M t ap fè yon bagay kote m di, shit, bon, nèg yo la, yo nan lit la ansanm avè m, si gen yon bagay k ap fèt, e yo pou yo benefisyè l, paske tout tan m pa mouri, tout tan m la. Paske pa bliye, viza se yon koutwazi li ye. Ou annik ben yo met rad sou ou, w al, ou fè yon demann viza, w al nan konsila. Epi lè w rive chans ou pou yo ba w viza. Yo ba ou l, yo pa ba ou l, yo pa ba ou l. Paske viza, bon, gwo bagay viza ye. E pa viza k ap fè yon moun moun demen tou. E moun ou ye a. Jodi an la, e pa Robinson pa Ayiti, ou pa toujou kenbe menm standè w kenbe. Menm ba, Zo, gen moun ki gen paspò ameriken, m konn wè yo nan lari a wi. A gen de moun ki kite peyi a la, ou pa menm konn sa y ap regle, ou pa menm tande, ou pa, ou konprann sa m vle di w lan. Ok, kounye a, dezyèm petisyon ou fè. Dezyèm petisyon, èske misye te gen paspò? Bon, dezyèm petisyon, dezyèm petisyon, m pa bezwen konn si misye te gen paspò, si l pa t gen paspò. Men men m pa t voye bay misye ale mwen menm. Ok, ou pa t vle met misye. Non, misye refè yon bagay ki pi gwo ankò ke sa. Ok, ok. Sa vle di, ok, sa vle di ou pa gen asòti de la, se pa blo w blo misye. Ou just, ou di, ou pa anvi, ou pa anvi voye pyès misye ale. Non, non. Ok, pa, Izolan, ok, ban m di w. Pa anvi voye pyès misye ale a. Misye gon ta. Pa gen sa nan lavi, w ap met dwèt nan bouch, w ap met manje nan bouch yon moun epi l vle mòde w, w ap asepte l ap mòde w, kòman sa? Dezyèm bagay Doggy fè, se sa k banm pwoblèm, lè Doggy ap pale, ou pa pale reyalite, ou pale reyalite. Doggy vin dezyèm pou tèt nèg yo ale. Doggy te gen pwoblèm paspò, Doggy fache. Doggy al nan di biye kounya. Pandan m nan bif a di biye. Doggy rive, Doggy, lè sa m pa t konn pale a Blaze One, e tout nèg te nan wout yo, Doggy al fè mizik a Blaze One. Ok. Ou konprann sa m di w lan? Li vle moutre m li fè wout li, li men kote l kanpe kounya. Se al fimen anba avèk nèg yo. Kounya sa w vle fè m konprann la? Kounya w vle konprann? Ou fin fè m tout bagay sa yo, ou kanpe anfas mwen, kounya w ap tann dèske o m te gon pakou a misye, nou te konn fè bèl refren a misye, nou te konn fè mizik, men petisyon pral refèt ankò, so Doggy pral ale. M di nèg yo, no, Doggy pa nan petisyon sa. Ok. Sa vle di pwoblèm nan fini la. Sa vle di ou pa voye bay misye ale, se desizyon pa Izolan pa voye pyès Doggy ale. M pa voye pyès Doggy ale. Men lòt jou Doggy t ap fè emisyon, m tande Doggy di konsa, Izolan di l konsa, non l pa sòti. Tande, epi animatè a di, waw, non pa sòti. Men misye dwòl, non moun konn pa sòti nan petisyon vre. Tout tan sa rive nou nan barikad. Ok, nou voye petisyon ale. Yo di gen non k pa sòti. Ou konprann sa m vle di w la? Ok. Men, lè Doggy vini menm, m te repete l sa. M pa t di Doggy m pa voye l, m di Doggy non pa sòti. O, sa vle di, ok, ou di misye non l pa sòti pandan se ou konnen ou pa voye l. Non, men lè non l pa sòti, se pa lòt bò non, non l pa sòti a. Depi Ayiti, non l pa sòti nan lis la. Ok, sa vle di, ok, ok, sa vle di definitivman, se yon desizyon ki fèt, se yon bagay ki fèt nòmal, ou te di ou pa voye, ou pa voye misye, ou pa ba misye alèz la. Tande, ban m di w, gade tout nèg, gad kantite nèg Zòblòt gen, gad kantite nèg m fè vwayaje. Ben nèg yo la, pa gen nèg ki peye yon dola menm pou randevou anbasad. Izolan peye tout randevou. M fè tout bagay. Gen de nèg, menm kòb tikè yo pa gen pou yo pati. Gon grenn nèg nan Zòbòt, mwen di l konsa men, rele papa w pou l ba w frè a pou nou peye randevou. Ou konn sa papa misye di l? Telefòn nan te sou spikè. Papa misye di, m pa janm patisipe nan bagay raketè. An yon nèg ki an kounye a atis Izolan rakèt l ap fè. Ou konprann sa m vle di w lan? M di misye ou pa bezwen pè, m ap peye randevou, m fè tout bagay. M fè tout bagay. Grenn nèg m konnen ki te nan petisyon Zo Blood, m te, ki dakò ke se paspò l li pa t genyen, m panse se Last Dog, paske se li menm ak Kansky yo de a ki t al fè paspò yo an dènye, epi yo bay Kansky paspò a. Mesye, ou konn kiyès m ap pale de Kansky? Ok, oh, sa misye ap fè la? Oh, ekip mwen monchè, sa w ap fè m la? On old school tankou Kansky, nèg tankou Kansky. Ou wè Dibwas, lè m di Dibwas, nou pral anbasad, Dibwas kriye, li di, e vre Zo a, ou pral avè m vre? Paske li konnen sa l fè a, li sezi, l wè ke m di, non monchè, m pa gen anyen avè w, e lè w leve avè m, m pa ka goumen avè w, men nèg ki soti lwen an, ki vin divize nou an, Ok, sa vle di, ok, bagay la fini, ok, ann pase a lòt kesyon, nou fini ak bagay sa. Sa vle di nou fini, tout moun tande, Se definitivman Izolan pat vle voye ba misye ale, li pa vle ba misye alèz la. Ok, n ap pase nan next kesyon. Robenson, sa m vle di moun yo, se pa tankou lè m pat voye ba misye ale, se blo m blo l. Non, e pa blo m blo l. Sa vle di si nèg la fè m elmi, kote m te ka mouri, kote m te nan bif nan Dibiye, nèg ap tire dèyè n, tout bagay te ka rive. M sòti sou cha kanaval, e pa de katouch yo pa sòti, yo pa tire sou cha barikad nan Dibiye dèyè n. Epi jodi an, m konnen nèg sa ki te nan klan avè m, ki te tankou frè m, nou t ap fè mizik, menm lè lang adan konn mòde, w al jwenn klan nèg sa yo. Apre sa, kou w tande gon bagay petisyon k pral vini, ou vin an chat pent, tankou pou yo voye non w ale nan petisyon. Pa gen bagay konsa, monchè. Sa w plante, se ou rekòlte. Men, apre a bagay petisyon ke mwen menm Doggy ka repwoche m, Doggy pa gen anyen l ka repwoche m. Doggy di yon bagay, sa Doggy di an, li konnen frè l Izolan pa konsa. Doggy di Wyclef bay 30 mil dola. Ok, non, sa e dènye kesyon m ta pral poze w. Li di m se, li di m se, se patnè a k di l sa, patnè ki te konn ak Clef la. M bliye non misye wi. Patnè, misye te manadjè Chim Lòbè yon lepòk. Misye te responsab Black Alex. Rio Dominique? Wi, wi, ok, wi, Rio Dominique. Misye di Rio bay 30 mil dola pou Clef fè studio, pou byen separe a nèg yo fè studio a kòb la. Li pa, bon, li gen dwa tande mo a li pa t konprann. Clef pa t bay Zòbòt 30 mil dola. Clef te bay Fred on kat pou y ale achte lòt bò pou nou fè studio. Kat la te gen, kat la te vo, e pou kat la yo t achte sou kat la pou 30 mil dola. Se pou studio bagay yo te bay li, se pa pou Zòbòt. Bon, Clef pa t konn Zòbòt. Ki Clef te konn Zòbòt? Ki nèg Zòbòt ki konn chita a Clef apa de nèg ki konn avè m yo lè m a Clef yo wè a Clef. Mande Doggy. Doggy ka wè Clef on fwa, se pandan m mennen Clef nan Chavannes vin chill nan studio a. Kòman pou Clef pral bay 30 mil? Kòman pou yon nèg rete pou l ba w 30 mil dola? Nèg a rete. Piga nèg yo panse Clef se yon egare non. Clef se nan project li sòti Ayiti, li move nan lòt project li reyisi. Clef se prèske menm bagay avè m li ye. Clef te gen dwa gen bon fanmi lòt bò e ki te kè l lè l rive ba yo mache pou li. An pou nèg rete l gade l fè w kado 30 mil dola. Men m konnen Doggy konnen sa l di a e pa vre. Kòm li di se Rio k di l sa, bon Rio la, Rio pa mouri, menm ou menm ou ka pa la Rio, men pa t gen sa, m konnen se mwen menm, lè m rive, Clef di ok li bay kat li pou 30 mil dola pou y al achte aparèy pou studio, e studio sa aparèy la yo mete l nan studio Barikad, men pa gen rapò ke Clef pral bay Zòbòt 30 mil dola, kòman pou nèg arete pou l ba l pou l ba l 30 mil dola, nèg pa konnen w, ou pa fè anyen pou nèg la, pou yon gason rete l gade yon gason l di l ba l 30 mil dola ameriken konsa. Nèg yo, nèg yo, nèg yo mechan mesye. Ok, ann di nou fini a dosye Doggy a, nou fini a dosye Doggy a, Izolan klarifye tout bagay, m pa kwè moun ap poze kesyon ankò. Non, mwen menm, m ap di moun yo sa an verite menn. Pou m gade tout comment yo menn, m pran san m pou m gade yo. Ou konn sa, gen de lè l boulvèse m, gen lè l pa boulvèse m. Ou konn ki grenn pwoblèm mwen genyen, nou menm Ayisyen parèy mwen yo. Fòk nou respekte moun menn. Li pa ka konsa jan nou vle bagay yo. Nou pa ka gen pwoblèm avèk nèg ki soti menm kote ansanm avè nou. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske m soti nan mitan nou, m sanble avè nou twòp, m soti nan geto a, m soti a zewo. Jodi an reyisit mwen, se bat bravo pou nou ta bat bravo pou mwen. Nou pa ka pran reyisit mwen pou nou bat avè m. E sa fè m mal ankò lè w gade wè se nèg ki tankou frè w, nèg ki grandi avè w, ki konnen w byen, e nèg sa k vle pran reyisit ou kòm yon baton pou l mete devan w. Kisa m fè? M pa fè anyen menm. Se travay m travay, m pa gen anyen m fè mal. M pa gen anyen m fè mal. Ou wè mwen menm, sa k fè m alèz nan politik, m foure bouch mwen, m di sa m vle. Non, m pral vin talè, poko, m pral vin talè, Izolan, m pral vin talè, m pral vin talè. M ap pito vini, m ap pito vini. Se paske m pa gen dosye nèg ka al rale nan tiwa. M pa gen dosye menn, m pa gen dosye pyès kote. Ou konn sa m vle di w lan? So m se yon nèg ki respekte moun. Men pwoblèm m ap di gèt, èske lè w fè byen nan peyi sa, se yon bon wout ou fè? Paske m remake tout moun k ap fè byen an Ayiti, mal la e li menm ki pran pi gwo kout baton an. Lè yon moun rete, w ap sakrifye m konsa, menm lè w pa renmen m, gon bagay, yon minimòm, ou ta fè yon retrè.